moun, n ap swiv Addiction Media. Sa se mwen menm, Kanis, Niska. M renmen nou tout. Swiv mwen tout kote, A commercial Kanis. Rapidman, ou tande album Kreyòl la? Malerezman, m pa t gentan. Yè swa m te nan El Rancho, malerezman m te rive un peu en retard. M pa t gentan jwenn konferans de près lan. Men, m pa konnen, onètman, m ap di nou, m ap di nou jiskaprezan, m pa twò byen sène fòm de pwomosyon kreyòl la. Kòm etan done m konnen pou di nèg yo se de nèg yo trè fò. Sa k pase? Non, m pral di w klè, m pral eksplike w klè. Kòm etan done m konnen pou di nèg yo fò nan zafè pwomosyon, m prefere rete tann toujou. Men li klè ke nèg yo pou di te soti yon nòt kote ke yè yo anonse ap gen yon konferans de près, apre ap gen yon vant sinyati, eksetera. Se ke m pa t twò konprann, paske menm mwen menm, m te pral kontakte youn nan responsab yo pou m di, e pou m pi byen konprann, apre m fin pran tan m pou m li sa ke yo te mete deyò a, men m te yon ti jan konfi, m pa t fin twò byen konprann. Donk, se lè ke yo vin di m ke ap gen yon konferans de près. Donk, e bon, lè m vin rive, m vin pale avèk de konfrè ke yo pral di m ke se pa t yon konferans vrèman, se te yon pwen de près. Se te yon pwen de près. Yon pwen de près. Non, men li te plis yon listening party. Kòmsi kote ke ansanm jounalis ap tande mizik yo ansanm, y ap bay opinyon yo, y ap poze kesyon, patati patata. Wi, men si apre listening party a, si gen kesyon repons, donk se konferans pou l ta ye. Men malerezman li pa t sa. Wi, li pa t sa, e yo menm yo te presize l tou. Ou konprann? Donk se pa nan sa k te di an, se sa ke yo te presize. Epi bon, premye bagay m pa fin konprann, se ke mwen menm mwen panse pou di kreyòl lan te ka fè, swa si l ap fè listening party an, e li te ka fè l lavèy, epi nan demen, li jis pwofite de, m ta kab di, kazi kalm ki genyen nan peyi an la, pou l tou fè sa l ap fè a, donk pou l anvayi moun nan El Rancho, eksetera, ou konprann, avèk pou se 200 goud lan, ou konprann? Bon, m pa t fin twò konprann, paske lè m rive m wè pou di kantite moun ke m te wè k ap achte CD kreyòl lan, e m pa t twò satisfè, epi se par la suite ke mesye yo pral di m ke se poko afè a sa, vant siyati lan se pral pou 23, ou konprann, men m di bon, sa k ap fèt la, Men definitivman, definitivman sa a se, bon, ou kanpe m nan wout, e sa m ta pral mande w, kòman sa rele, kisa l ye? Ya, e aparaman, donk, aparaman moun pou di, e ke m wè k te vin achte e CD yo la 100 goud lan, se petèt e fanmi, fanmi kreyòl la, sa vle di moun pou di ki trè pwòch kreyòl la, e se de moun petèt si Ti Joe te vle oubyen si staff lan te vle, yo te ka fè yo peye CD an yon pri espesyal ki te ja, te ka yon ti jan pi wo ke 100 goud lan. Le poukwa? Jis ban m yon segonn, yon segonn pou m eksplike sa m di a. M konnen pou di gen anpil lòt dosye. Si nou di n ap fè CD yo 100 goud, n ap vann CD yo 100 goud. Men, li 100 goud lan, li pa ka pou antreprenè. Si n ap fè l 100 goud, menm jan pou di enposib konn fè l, se pa di m di pou kopye enposib, men sa se yon pri ki abòdab kote ke fòk nou fè l yon lè pou plis jèn ka vini. Èske w konprann? Mentnan, mwen panse ke mesye yo te gen dwa fè yon bagay petèt ozanviwon de 10 è, 10 è jiska 4 è, kote ke tout jèn anvayi lakou El Rancho a la, vin achte CD kreyòl la, e pou 100 goud. Non men, non men m gon pwoblèm avèk, m gon pwoblèm avèk kreyòl la, m gon pwoblèm avèk Ti Joe, e malerezman, e m te sipoze gen Ti Joe la, m rele Ti Joe li pa pick up, e m ba l benefis di dout ke petèt li busy. Wi, bon, ou konnen pou di, Ti Joe se yon nèg ki trè pwòch medya, petèt li gen dwa gen kèk lòt bagay. Wi, m ba misye benefis di dout ke misye gen dwa busy. Men m gon pwoblèm avèk kreyòl la. E youn nan premye bagay ki yon ti kras te fè m remonte, te fè m anvi remonte kont kreyòl la. E kreyòl la sòti yon albòm, albòm nan sòti yè. Mwen menm, lè m tande kòmsi albòm nan pral sòti, antanke animatè, youn nan premye responsablite m genyen, se al chèche konnen kote albòm nan disponib, al sou CD Baby, ale sou nenpòt platfòm kote ke m pral kapab tande mizik yo, oubyen achte mizik yo. Ok? Oubyen achte l. Oubyen achte mizik yo. Se petèt premye reflèks sa m genyen. Men, antanke Le Duc, m toujou gen yon entisyon ki voye m chèche pou m wè, piske m konnen Ayisyen kòman Ayisyen ye. Gen de nèg ki gen dwa al achte mizik lan sou CD Baby oubyen nenpòt lòt kote epi li lage l sou entènèt lan. Paske gen de nèg e sa sèlman yo fè. Men, lè m tape Emosyon Kreyòl la, premye sit ki monte oubyen premye chanèl ki monte se chanèl Kreyòl la Ofisyèl. M pa ka konprann sa. M pa ka konprann sa. Kòman nèg yo ap vann CD 100 goud, epi lè fini yo menm pèsonèlman, yo deside lage tout mizik lan, tout albòm yo nèt sou chanèl YouTube yo? M pa konprann bagay sa. M pèdi. Non, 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 m pa konnen pou di, petèt te politik mesye ap mennen, paske pa bliye Ti Joe te anonse tout moun sa, li te di piga yo pran plezi al pran poste l sou chanèl YouTube yo, paske yo pral gen pou fèmen anpil, yo pral gen pou fèmen anpil chanèl, papa. Yo pral gen pou report anpil. Pardon? Yo pral gen pou yo report yo, paske gen de moun ki p ap tande mesaj lan, gen de moun ki pa konnen, yo pral jwe, yo pral lage mizik yo. Wi, bon, byen si, byen si, byen si. Donk, sa menm nou tout konnen l. Mentnan, èske, paske pa bliye, ban m di w, mwen menm gon bagay m ap swiv, antre parantèz, mwen remake pou di Ti Joe genyen yon pwomosyon ke l ap fè de manyè espesifik sou rezo sosyo yo. Nou ka remake pou di misye di tout moun ki achte CD an, w ap annik tag li sou Instagram epi li menm l ap share li etc. Brother, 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 pou mwen menm sa pa vle di anyen. Non, m ap fini, m ap fini. Sa pa vle di anyen. Wi, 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 m dakò, men e pa la m ye. Kote w ye a, e pa la m ye. M te vle fè w wè pou di misye gen yon fokis ke li vle mennen sou rezo sosyo yo menm, kote ke pou di ou ka remake pou di depi avan, tout sa misye ap fè, avan ke li mete l deyò, li poste l sou YouTube e li di w ke se sou YouTube pou al gade l avan. E se prèske menm sa ki pral repete la. C'était voulu paske misye te di ke mizik yo pral soti pa epizòd, e si w sonje ke gen anpil detay, se kòmsi pou di misye gen yon emisyon ke l fè sou YouTube pou l anonse chak mizik yo. Mwen pi si ke se nan objektif pou li monte kapital e abòne li sou YouTube paske jan ke nou konnen l, bon, bagay la vin tèlman. Non men, ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avè w non, Lami. Lami, m pa gen pwoblèm avè w non, monte kapital virtyèl lan, men kapital ekonomik lan, tou kareman pral bese. Èske kantite kòb ke nèg yo pral expect yo te ka fè sou YouTube, mwen menm kalkil m panse ke kreyòl la t ap fè. La, la m toutafè dakò avè w, paske on moun pou di ki ap monte sou nenpòt platfòm de telechajman legal ki ka. Brother, mwen menm men sa, anvan m ba w entèveni, e men sa mwen menm mwen panse. Si moun nan al tande l sou YouTube, si moun nan al tande l sou YouTube, li p ap achte l ankò. Gen posiblite pou l pa achte l ankò. Thank you. Paske mwen menm, kisa m panse nèg yo pral fè? Mwen m panse nèg yo t ap bay albòm nan on mwa. Wi. Bay albòm nan on mwa, mete l sou platfòm de telechajman yo. Kote ke moun nan pral peye, ann di 9 dola pa egzanp pou l achte albòm nan. Egzije moun yo achte albòm nan sou platfòm de telechajman yo, epi nan on mwa ankò. M dakò ak sa w di an, men paralèlman, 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 fòk ou dakò ke YouTube vin on eleman e boostè nan zafè pwomosyon mizik. Non men nèg yo te ka fè on lòt mwayen, non, tande, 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 nèg yo te ka fè on lòt mwayen pou yo mete sou chanèl YouTube la. Men mete tout albòm nan sou chanèl YouTube la, brother, mwen menm, mwen menm antanke fanatik kreyòl la, ban m di w, amwen ke m gen yon kòb ki p ap fè anyen menm, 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 menm. Non monchè, of course. Mwen m panse ke estrateji nèg yo pa bon. Estrateji nèg yo pa bon paske nèg yo pral rate yon ekip kòb. La ou kòrèk. La ou kòrèk. Jan w di an, gon bagay, gon bagay yo te ka fè paske mwen menm mwen panse, e jan w di an, m panse petèt yo te gen dwa, pa egzanp, yo te bay dat ke l ap disponib sou platfòm yo. Ok? Mentnan yo te ka bay, ban m ba w yon egzanp, ban m di w. Genyen, kiyès atis ke m ka pran an egzanp? Bon, malerezman, pa gen yon atis ki moute nan tèt mwen la. Gen plizyè atis ki fè sa deja. Kote ke yo mete albòm nan disponib sou platfòm yo avan, epi par la suite, yo fè vant siyati jis aprè, epi lè vant siyati lan, yo tou mete l sou chanèl YouTube. Which is fair. Which is fair. Lè sa l pi kòrèk. Which is fair. Lè sa kounye a nèg yo ta pral gen yon maj devan yo, moun yo ki petèt pral bezwen achte albòm nan, yo ta pral petèt achte albòm nan. Kounye a, menm lè albòm nan li menm kounye a disponib, kounye a la, the fact is, albòm nan gen dwa plis aksesib pou on moun tande l sou telefòn li, pandan ke li sou YouTube, ke petèt l al chèche on CD pou l foure nan on radyo, si li pa nan radyo pou l tande, pandan se tan moun nan gen dwa nan ofis li, li pa oblije ap carry CD a. CD a gen dwa vin tankou on, m te kab di on bagay kòm prèv de lanmou ke kreyòl la, ke l gen pou kreyòl la, li achte l, li bay kreyòl la kòb sa. Men omwen moun nan ta pral bezwen telechaje mizik lan kèlkepa, Epi apre sa mizik yo te gen ap vin sou YouTube, men la men brother, m pap ba w manti, m pa pral achte mizik yo ankò mwen. Fò n presize pou tout moun k ap tande nou la, donk sa n ap di a li nan enterè ni Ti Djo ni kreyòl la, paske la n ap pale de yon kantite kòb ki te ka gentan antre malerezman. Volim lajan, volim lajan nèg yo pèdi la. Wi, gen moun k ap toujou ankouraje pou yo achte l, men se p ap menm, se p ap menm foli an. 2 pou san. Paske pa bliye pou di, nou se, natirèlman nou, anpil fwa nou trè snòb, gen moun ki konn jwe sou sa tou. Gen moun k ap vle pou di fòk li genyen l. Depi l fenk soti, fò l genyen l. Men mentnan, moun nan pa pral riske achte l si l deja gen aksè a li. Ou konprann? Donk, n ap di ke sou YouTube lan, y ap fè kòb tou, men se p ap menm bagay la, paske YouTube, nou konn bagay la deja. Ou konprann? Fòk gen anpil. Se pa menm bagay. Antouka, mwen, m panse ke estratejikman palan, nèg yo fon fo pa la kounye a. Nan chwa de mete tout mizik yo sou bagay lan. Men, e Ti Joe, e gon plenyen l ap bay la anba anba. Li ta sanble ke gen de platfòm ki mete mizik yo sou platfòm yo, e ke kreyòl la oubyen Ti Joe gen dwa pa kontan. Donk, kisa nèg yo pral petèt, daprè ou menm, ou panse nèg yo ta kapab fè kòm pwosedi legal pou anpeche ke moun eksplwate mizik sa yo? Paske, ban m di w, si moun nan pran mizik lan l mete sou YouTube, nèg yo ka strike moun yo. Moun yo, yo ka take mizik yo down.